Bon, kòman nou ye, frè m avèk sè m yo? M te di nou m gen pou m fè yon seri de videyo, esansyèlman sou sa ke nou dwe prepare nou, sa ke nou dwe konprann, kòman nou dwe analize sitiyasyon yo. M konnen gen anpil nan nou ki vrèman pa fè nouvèl Ozetazini oubyen nouvèl amerikèn yo ki gen rapò avèk politik, lavi, sosyete Ozetazini. Gen anpil nan nou, nou vrèman enbi de sa k ap pase ann Ayiti, menm lè n ap viv Ozetazini. Mwen, mwen pase tan mwen pou m swiv, pou m gade, pou m tande tout sa ki pale nan opinyon yo Ozetazini, e se sa k fè m toujou vini pou mwen pataje sa m tande yo, jan m wè lide yo ap degaje, direksyon opinyon yo ap pran pou mwen kapab ede nou genyen viktwa sou sikonstans nou nan vi n ap viv nan peyi sa Ozetazini Damerik. Mwen te di nou m ap pale nou de kesyon de pwojè 2025 ke Trump li menm li genyen. E pwojè sa li pral atake tout moun. E pa nou menm sèlman nan mond imigran ke l ap atake, men li vini, se kòmsi se yon revolisyon ke Trump li menm li vle fè. Si m pale de mo revolisyon an, nou kapab plizoumwen adapte avèk mwen, konprann, paske bagay sa yo nou toujou ap pale li ann Ayiti. Se kòmsi li vle kapote sistèm jeneral la, de politik jeneral la, sistèm de vi jeneral la Ozetazini Damerik. E li etabli sa l vle fè a nan yon dosye ke yo rele Project 2025. Pwojè, mwen m rele l pwojè 2025. Donk, youn nan bagay mwen menm, mwen kapab di nou nan jodi a la, nan videyo sa a ke m fè jodi a, se 3 desanm lan, se ke nou dwe finansyèman pare nou. Se sa k fè, lè n ap depanse yon lajan, fò nou konnen nan kisa n ap depanse li. Èske se yon bagay ki enpòtan pou nou depanse lajan, oubyen èske se yon bagay ki ka ret tann? Nou dwe fè ekonomi, se sa m vle di nou. Gen plizyè rezon pou nou fè ekonomi an. E nou fè ekonomi nan lè nou travay, nou fè ekonomi pou rezon Ozetazini, oubyen pou nou fè ekonomi si pa aza li ta gen viktwa nan yon sans sou kèk grenn nan nou, ke l ta depòte kèk grenn nan nou tout bon vre. Donk, ekonomi ke m ap pale jodi a, ke nou dwe fè a, mwen vin konprann nan tout sa m wè k ap fèt la, nan tout plan ke li pale yo, nan tout vire tounen ke l ap fè yo. Li pral kòmanse vre avèk pouse fò pou l bat pou l depòte moun. M panse li pral kòmanse avèk tout moun ki te deja jwenn lèt depòtasyon nan men yon jij. Epi tou, apre sa, l pral bat pou l akselere lòt sistèm yo. So, m panse sa l pral fè, moun ki deja jwenn yon lèt depòtasyon, li pral chache moun sa kote moun nan ye, kèlkeswa nan lye, nan adrès ke moun sa ye Ozetazini, li pral met moun sa nan prizon. M panse se sa, se youn nan bagay li pral fè. Epi tou l pral bat pou l depòte moun sa. Mwen menm, konsèy m ta bay yon moun ki te deja jwenn yon lèt depòtasyon ke yon jij li menm te ba w, ou dwe pran yon avoka. Ou dwe pran yon avoka, ou dwe chache yon avoka mete sou dosye w pou lè tren sa ap vini, lè tren abi a ap vini, pou tren abi sa li menm li kapab jwenn omwen yon pòt, yon bagay kèlkonk, yon baryè, yon pilòn, yon fè, yon poto ki kenbe li, ki kanpe li. Si w genyen yon avoka. Men si w pa gen yon avoka, l ap vini avèk fòs epi tou l ap jis abitrèman avanse avè w. M ap pale kounye a de moun ki deja resevwa yon lèt depòtasyon ke yon jij siyen. Ok? Dezyèm bagay la, lè l pa ka, lè l pral travay, li pap ka depòte yon seri de moun pa mas, jan l ap pale li pral depòte yon seri de moun yo. M panse sa l pral fè, l pral mande yon moun anpil lajan pou moun nan vin fè rezidans, pou moun nan vin jwenn rezidans. Pase pa bliye, se yon nèg, lajan se yon gwo bagay li ye pou li. Tout sa w wè l ap fè la yo, se dèyè lajan, se dèyè plis, plis, plis byen ke l dèyè. E pa okenn lòt bagay. E pa okenn lòt bagay, se dèyè lajan. Nou menm, m pa ta renmen nou ap gaspiye lajan nou. M ta ankouraje nou pou lajan ke nou genyen, pou nou itilize yo de fason saj, pou nou itilize li nan bagay ke nou bezwen, espesyalman nou menm ki poko fin finalize dosye nou, ki poko gen rezidans, ki poko genyen sitwayènte. Epi tou de la etan, si se lajan l mande, lè l wè l fè tout batay li avèk nou, li pa ka depòte nou. Si se lajan li mande pou nou fè rezidans nou, kounye a la, fò nou oblije depanse lajan an. Ke Bondye ede nou konprann sa m te pataje avèk nou jodi a, ke li ouvè zye nou pou nou konprann ke sa k ap pataje avèk nou an, se pa laperèz ke y ap mete nan tèt nou, men se zouti y ap ba nou pou nou kapab prepare nou pou lè moman sa yo rive. Ke Bondye beni chak grenn nan nou.